Un jour, Albert Einstein a dit ceci : La folie, c'est de continuer à faire les mêmes choses et s'attendre à des résultats différents. Se sa k fè jodi a nou vin debat 5 choz ansanm avèk ou pou w pa fè pandan w ap viv. Ret branche, n ap tounen nan yon ti. Ok. Premye pwen nou vin debat pou aswè a se egoyis. Egoyis, w ap toujou wè jan de moun sa yo toujou vle tout sa k ap vini pou l vini an favè yo. Yo pa ta janm vle yon lòt jwenn ladan l. W ap toujou wè jan de moun sa yo, afè pa yo toujou pèsonèl. Jan de moun sa yo, afè pa yo toujou pèsonèl. Men fò m di w tou, moun sa yo ap toujou mal pou y avanse. Ou konprann? Ou plante lanmou, w ap rankontre lanmou. Ou plante chagren, w ap rankontre chagren. Ou plante tristès, w ap rekòlte tristès. Ebyen, w ap toujou wè tou, jan de moun sa yo, yo pa gen okenn kote yo prale, w ap toujou wè jan de moun sa yo fini mal. Ou konprann? W ap toujou wè yo fini mal. E sa k fè m ap di w aswè a, evite jan de bagay sa yo lakay ou. Dakò? Dezyèm pwen n ap abòde avè w aswè a ki se rankin. Rankin afekte panse mantal ou. Ou pa bezwen yon moun di w rankin pa bon. Ou pa bezwen yon moun di w sa. Lè ke yon moun fè yon bagay pa egzanp, ou mande moun nan eskiz, ou pa fè l pou li non, ou fè l pou tèt ou. Sa kapab rann ou libere lespri w e avanse nan vi w. Ok, ou pa fè sa pou li. Nimewo 3, ki se mansonj. Manti a, se yon viris li ye. Si w pa fè fason pou retire l nan ou, l ap detwi w. Pa egzanp, ou ansanm avèk yon moun w ap viv. Se manti sèlman w ap ba li, manti sèlman w ap ba li. Depi se konsa ou pa fè fason pou retire l nan ou, w ap fè tout tan w nèt ap viv avèk moun sa, se manti w ap ba li. Nimewo 4, ki se le râleur. Ralè la, kisa l ye? Ralè la se yon moun ki toujou ap plenyen. Moun sa toujou ap plenyen. Pa janm fonksyone avèk yon moun ki toujou ap plenyen. Depi w ap fonksyone avèk yon moun ki toujou ap plenyen, w ap toujou rete avèk menm abitid la. E souvan tou, w ap toujou wè tou moun sa yo p ap avanse. Ou konprann? Si w sispèk w ap viv avèk yon jan de moun konsa, se pran responsablite w epi trase chimen pa w. Ok? Se konsèy sa m te pote pou ou. Nimewo 5, ki se rega. Kisa l ye? Pou m ale byen senp, m konnen gen moun ki gen aktivite pou yo ta fè, men parapò avèk yo mete nan lespri yo, ou kwè si m ta fè bagay sa moun p ap kritike m, ou kwè si m ta fè sa moun p ap kritike m? Non, pa wè l konsa. M konnen gen moun, m konnen menm gen moun ki achte bagay yo pa bezwen pou yo kapab choke yon lòt. Pandan ke yo pa menm gen kòb non, y achte sa yo pa bezwen pou yo kapab choke yon lòt. M ap di w sa, tout moun gen vi pa yo. Tout moun gen vi pa yo. Swiv liy nan, epi tou, w ap wè kòman w ap avanse trankilman. Pa gade sou sa ou di pandan ke ou pral panse lòt pral pale w mal non, pa panse konsa. Vwala, se 5 konpòtman sa yo ou dwe debarase w. Personne n'est parfait. Menm mwen menm ki ap pale ansanm avèk ou. Mwen swete w pran konsyans, ale nan bon chemen an, sa ap ede w chanje vi w. E si w konnen tou yon jan de moun, yon seri de moun ki gen jan de abitid sa yo, pataje videyo a avèk yo pou yo tande l, e sa kapab ede yo chanje vi yo e pran yon lòt direksyon. Dakò? Ok, se te zanmi pa w Lesly, swiv rèv ou yo, epi w ap fè pwogrè. Dakò? Tchaw, a la pwochèn, n ap kwaze nan lòt.